Ti Bati on the beat. M pa sa m ta fè mesye fanm nan la non. Tout sa m fè m poko ka wè sa. Wi, mwen al sou Facebook pito. M sa pap janm pap lage mesye ki pa isit. Mwen m pale yo bò isi a. Si pa m te la, ou pa t ap met pye w la non papa. Tann dat papa w pa la. Tann dat papa w pa la. E chak jou m fè l la. W ap pale, w pale. Mwen la e lakay mwen te konn jwe foutbòl, ou potko fèt non. Kiyès? Lè Jackie Chan te nan Real. Jackie Chan? Wi, Jackie Chan monchè, lè Will Smith te nan Barcelone. Ou genlè pa konn nèg la menn. Ou pa konn nèg la menn. The Rock. Ah, The Rock, The Rock nan, nan. Nan City misye te ye menn. Non monchè. E pa ti gòl misye fè. Oh, daddy a rele m, sa m pral fè la? Sa pou l fè m? Ok. Wi, alo papi. Wi, alo pitit fi m, kòman w ye? Mwen anfòm wi papi cheri, e ou menm? M anfòm wi. Ban m di w yon bagay, e sa w ap regle sou telefòn ou? M ap pran yon sou li non papi, poukisa? Oh, bon konnen w nan yon pwogram, ou pa janm verifye mail ou, epi m toujou wè w anliy. Ah papi, ou konnen, ou konnen. Misye pa t konn jwe, e The Rock e 3 gòl li fè avè w menn. Ki The Rock? The Rock ki menn. Se yon nèg ki fò anpil wi menn. Gade mesye, misye pa konn se The Rock la menn. Misye fè yon dènye aksyon. Ey, talè, talè. Ki The Rock bon monchè? Sa pa Isabelle menm. Sa pa Isabelle menm. Sa pa Isabelle. Mwen yo lè afè bay biznis monchè. Sa pa Isabelle menm. Si Isabelle. Fè l tande kon fè sòt konsa, ann kontinye. Kounya la, fè pòz n ap fè sin. Ann pale pi piti. Ann pale an sin. E. Bagay sa m pa renmen avè w la wi. Men non papi, ok, eskize m, jis padone m, m p ap fè sa ankò. Se toujou konsa. Jan mwen a la ya papa m n ap pale la wi. Eben, ann pale pi piti, n ap pale an sin. Talè, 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 talè. Vit la, anpeche. Ou cho konsa, genlè e sè w. Genlè e sè w. Mwen. Wi papi, m pwomèt ou. An pasan, m gen yon bòn nouvèl pou ou la. Kisa l ye la papi? M apèn verifye mail mwen la wi, mwen wè USCIS reponn m. E vre? Men sè m, m ap chita konsa m pran nouvèl la. Jan m pral la Biden nan tonm. Biden nan, Biden nan. Biden nan tonbe. M prale. M prale cheri. Ya, ou apwouve. Oh, mèsi, mèsi papi cheri. Ou fè kè m kontan. Donk, e pa mwen pou di mèsi non pitit fi m, di Bondye mèsi. Ki kote ou prale a? M prale cheri. E Biden li tonbe, e pa ou. M prale. Non, pa t anba l non. Non, pa t anba l. E depi an fevriye ou te fin pou manzè. Ou menm e jis an avril. M prale. Kote ou prale a? Kote ou prale a? Mèsi anpil wi papi. Pa gen pwoblèm. Dayè ou konnen sè ou m gen kòm pitit fi, m ap tou fè tout sa ki posib pou m ankadre w. M konn sa papi, kòm yo toujou di papa toujou renmen pitit fi. Humm, e pa manti non. Yep, se sa. Ekout, m gon bagay trè enpòtan m ap di w. E sè w? Ou pa prale monchè. Nan imèl ou menm w ap ret la nan w ap kanni la. Sa w ap di la menm? Etienne nan ap voye sa. Konnen dosye pati se pa dosye piti ke l ye. Silvouplè, rann mwen yon sèvis, pa pale bagay sa pou jiskaske w deplase. Ok papi, m pwomèt ou sa. Ou pa bon monchè, sa ou pa bon. Kiyès? Ah kiyès? Gare, ou pa konn, ou pa t konn an Ayiti? Nan imèl. Sa te ni minista wi baz. Eh, m nan biden. Eh, biden. Pa pale a pa bon. Biden mwen tonbe. Lage m. Sa misye gen la menm? Yo, se, Biden mwen tonbe. Se pa papa w k ap fè Biden nan tonbe non men. Biden. Ou sur ke w pwomèt mwen? Wi papi cheri, m pwomèt ou sa. Enben dakò pitit fi m, mwen renmen w anpil, pòte w byen, n ap pale pita. Dakò papi, m renmen w tou, I love you. Ya, ok dakò, mèsi, bye bye. Pase yon bòn jounen. Ya, mèsi, ou menm tou pitit fi m. Dakò. Ya. Biden mwen tonbe. Kòm misye sòt menn. Biden mwen. Poukisa yo voye w lekòl menn? Epi nou aprann li menn. Biden mwen tonbe zanmi, bagay mwen pa ka di. Misye sòt anpil li menn. Menm Biden li pa ka di Biden. Bon, ban m rele Sasou. Alo? Alo? Kòman w ye sista? M trè byen gras a Dye, ou menm? Hee, anfòm pitit, m gen zen pou ou. Oh, banm zen pitit. Hee, talè a la pitit, sa w konnen? Enhen. M wè telefòn mwen sone, a m gentan ap fè pil kout san pitit. Lè m gade m wè e Dadi a ki rele. Oh oh, sa l di w pitit? Oh, sa ki lè w cho konsa, e pa mwen k ap esplike w. Oh, e zanmi m ou ye, fò m mande w. Kounya la pitit, Lè m pran telefòn nan, li kòmanse pale tou sa yo. Kounya la, apre sa, m abese devan l. O o, sa w konnen? Hey, li ban m yon bon nouvèl, pitit. Hey, mete pou mwen. Ou pa gentan sou moun de ki, ou pa gentan vle wè de sa m ap pale a? Non, m pa wè cheri, m poko wè. Biden mwen tonbe pitit. Amwey! Oh pitit, m kontan pou ou cheri. Oh, w ap mande? Men pitit, e deyò a m ye wi pitit. Tèt chaje. M oblije sot deyò a pitit pou pa lè mo avèk pay pou w pa tande. Ti mesye sa yo tèlman jouda. Oh, tèt chaje. Men. M poko ap di Palermo anyen non paske ou konnen papa m e nou 2 a tou sa yo men pa l la poko tonbe men e pa m nan pitit. Sa w panse pitit? Anvan m ale sa w panse sa n ta fè yon ti pisin oswa m pa konnen. Nou pral fè lòbèy cheri. Ah kòmsi w te konnen pitit? Hey! Sa w regle menm? Ah anyen non, nou jis poze nou. Ou pa kontan? Oh, pa kontan cheri. Ah, m ap sonje w pitit, m poko menm. Oh, sa pa Zazou? Kote w sot la ou menm? Wè, e pa Sousou la? M di w pa manyen m. M ale menm m gentan sonje w. M sonje w tou wi cheri. Men telefòn mwen ou lage la tou, telefòn tèlman pase mizè pou m jwenn li kounya w lage. M pa di w vann li deja? Kòman, sa w vin di m, kòman pou m vann li an? Pou w te ka al bwè kleren avè l, men kounya la, Samantha vin gad Zazou. Oh! Zazou ki Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen? Hein? Sa k gen? Oh! Ti Bati on the beat. Oh, ti legliz la pa t mal non. M te kontan sa legliz la tou sè. M byen, m te byen renmen ti adorasyon an pitit. Dat m pa t pale w de sa w ap di m vle ale jodi a resi a. Oh, konsa k gen plezi. Gade m yon lòt jwa ankò. Kòmsi m wè l pa diferan de sa pa w di yo non. Ebyen, ou pa p antre non? M ap antre, konn sa la te fè m malonèt sè. A m gon bon ti ji glase anndan an, m ta byen ofri ti kal, ou pa p antre? Ah. Ebyen ok. Ebyen m te byen kontan ti legliz la wi. N a wè ankò. Bye bye. Bye bye. Mesye depi talè m ap rele w la m pa ka jwenn ou. On kou m bezwen w la. M pa konn si yon dlo m bwè yèswa, dlo a gèlè gonfle. Mwen m pa alèz, yon kou m bezwen mwen la wi. Ou pa m pa sou dòmi ou menm, ou pa m pa sou dòmi? Wi, sa menm ta repòte la, m panse ou te kite ale wi. Ou konnen bebe, m te enkyè pou jan m te wè w la, m pa t vle ale kite w la konsa. Ok, se pa nou menm nan, m ka konn dòmi la wi. Menm mwen toutan m te tande w t ap rele. On prese di ale deja? Wi. Ebyen si prese di ale konsa, ban m mennen l ale. Ou pa t prete mwen te vini? M ap vini, paske yon dlo m bwè yèswa li pa fè m byen, li gonfle m. Ale non, ale non, ale, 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 m ale, wi, cheri. Ale, ale. Ok. Ale, m ap vini, wi. Ale, deja, m ap mennen w ale. Ti Bati on the beat. Vwala manzè te banm pou jodi a. Kòb sa avèl m pral fè kòb. Al nan tchup sa vre. Wè, kounya, e devan, e gran nèg ou, ou de konn e gran nèg ou ye. Gade bèl Ou de konn, ou de konn e gran nèg ou ye. Gade bèl baryè. Jamè fon netwayaj atè a la. Salòp anpil wi papa, ou se youn nan moun ki fè Ayiti pa ka avanse a. Sa w konnen, sa w konnen, sa w konnen, epi fè vit non men, m gen bagay m pral fè, e pa w dòmi. Yo, a kòb nou ba ou yo, ou ka fè netwayaj la wi. Se pou jan n ap peye w, nou peye w pi mal kon meri k ap touche wi. Talè m ap. Misye poste l la wa ta di e gran nèg la. Konsa misye di m nan blòk, konsa k pase men mwen e kwè. Mwen m sot fè yon dil la. On dil la mwen menm. Ou menm wi. Bon, bon, m sot, m fèk sot pran la wi. E, an palan de sa papa, e, sa bwè sa ba m Gérald pa bon non baz. Mwen sa ba non sèl zam, sèl, sèl zam. Wi men non sèl zam non. Li pa bon monchè oh. Monchè, nou pa gen anpil bagay. Nou te gen randevou avè w se vre. Monchè fon jan w retire videyo a non men. Konprann lavi ti jèn, lavi ti jèn de mond. Ou konnen lè nou gen ti kòb sa yo menm se lè sa nou te ka achte ti bagay pou nou manje, ti bagay pou nou met nan vye m wè sa kòmanse fini. Bon nap fonksyone wi vòlè nap vòlè nap fè kòb. Di yon mo, di yon mo, di yon mo. Èske, èske dènye kòb sa wap chanje bagay la pou nou? Aprè kòb sa tout bagay ap nòmal. Èske ou dakò? Banm kòb. M te gentan di w konn kòb pou vini. Enben, m pa gen anpil non papa. Kòman w pa gen anpil, m pat gentan di w konn kòb? Banm kontwole. 10 goud. A monchè, jodi a la. Sa fè konbyen? Konbyen sa ye la? Ah, sa anpil non, ti rich. Men 50 dola sa. Lòt la, sa fè konbyen? 50? 2100 dola. Ah, 50 dola. 2100 dola? Yeah. Kilè? Lè l te vin lakay la. Sa on, sa on bagay, wi. Yo rele, Bon, ban m pa kòb sa m chaje telefòn mwen, a kòb. Yo, yo. Yo. Bon, si w ap ban m pa kòb la, ban mwen l menn. Pa, sa, Ban mwen videyo a. Ti rich kounya tout sa n genyen. Ban m pa kòb sa, m a distrè m toujou baz, pase m pa. Sa w gen ankò, ou pa gen anyen sou, ou pa gen anyen sou menm. Ou pa gen anyen sou. Filme videyo a non, ti rich. Ou pa ka di pa gen chalè non men, m ap jere sa menn, m ap jere sa pou nou. M ap jere sa, m gentan bay, m ap jere sa. Bon nèg wi, bon nèg wi. Men m espere nou retire kò nou nan sa n ye a mesye, n pa ka rete ap plede vòlè bay moun nan. E sa, e sa, e sa, e sa. Non men, son kote nou ta ale. Ou di sa, ou di kòb sa twò piti, ti rich, mon gen kè. Si w ka di kòb sa twò piti, nou gen, hein? Ou pou plis ti dam nan, ti sè w la. Ah. Ebyen, pa gen pou danje non. Eh, pa gen pwoblèm non. N ap ale. Yeah. Pa gen pwoblèm non, frè. Bon, bouda monnen la, ba. M bezwen gen kontwòl zòn nan, men pa ba non sèl zam. Wi. Eh, rat pa kaka, rat pa kaka. Rat pa kaka. Se kabann, se kabann sa klin, wi. Gen piti k ap fè frekan avè nou la. Kisa? M kabann klin. Ah, monchè, n ap tcheke misye, n ap tcheke misye, n ap tcheke. Nou menm, nou gen salam, pa kaka nou. Ti Bati on the beat. Ooh, pitit. Enben, ban m wè non, ban m wè sa w achte yo. Oh, e sa? Gade yon bèl ti mayo. Ou te ka ban m sa. A pitit, bon m poko menm fini menm. Oh, sa bèl wi, li bèl anpil wi. Ou pa wè? Humm Zazou sa, ou wè kote l vin kache boutèy kleren an pou moun pa wè l wi. Humm ou wè l pran li mare l avèk yon mouchwa. Humm ti rad ou yo byen bèl. Humm bon men m gentan ou pa wè sa m gentan achte sa yo tou nèf. Ou ka banm sa yo. E ti zanmi mwen ye wap pase. Ah pitit ou konnen m poko ale men imedyatman ke m prale m pwomèt ou map ba w enpe. Men ni tout sa yo, sa yo te ka byen fò. Oh wi. Oh gad on bèl ti bagay. Oh oh banm mezire. Oh mezire. Oh wi. E malèt mwen fè pou m ale wi Samantha. Oh se pa ta zanmi m ou te ye piti. Oh oh. Sa yo m achte la talè ou ka wè papi m la li pral pale la. Ou wè jan l fè m byen. Ah m pap ka fè w kado l non. M pap ka fè w kado l. Non cheri m pran l. Poutan m pap ka ba w. M pran l bebe m pran l. M pap ka ba w. Oh ou genlè pa wè Isabelle. Anben m pa di w imedyatman ke m prale m ap ba ou l. E pa zanmi m ou ye? Ok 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 sista. M mèt kwè. Nan non deboure ban mwen sa cheri. M pap fin deboure malèt la. Non, w ap deboure ban mwen cheri. Ou pap menm ede m. Oh, m ap ede w bebe. W ap ede m. Ou pa wè? Men. Pa gade. Men pa ouvè l non. Non. W ap gentan wè men. Ou joli wi baby. Sa w wè? Sa vle di yon sèl sa ou ban mwen? Non, lè m ap sot, ou wè de imedyatman ke m ap kite l, epi m ap rele w, m ap ba w pa w. Ou mèt konte sou mwen, e pa zanmi m ye. Ebyen, m pa di m ap ba w? Wi, ok. Ok, ou konnen m pa ka ba w manti. Gade non, sa vle di mwen k pou deboure ba w, wè? Ou konnen m pa t vle. Oh oh, pa fè sa. Gad bèl ti valiz ou. W al fè limena lòt bò a la. Hee, ou te konnen pitit depi Ayiti. Ooh! Antoulèka, ou fè yon bèl acha wi. Mwen de pitit. Bon, m t ap achte plis toujou, men w konnen ti mesye yo te pran kòb la. Tou sa yo. Ah, ok. E sa m rete. Ebyen, ban m ede w non, ban m ede w mete, ban m ede w ranje. Byen ale. W ap ranje jan w te jwenn li an wi. Paske m pa sa m ap fè la. Paske m pa ka ranje mwen menm. Te ka lage sa nan men m m al fè limena. Konplè li ye wi pitit, ou pa wè tèt li? Oh. Sa vle di la m pa ka met konplè? Wi, m pa di sa non sè m, epi m pa di m ap ba ou. Oh, oh, ou fè jalou pou tout bagay ou menm. E alò? M konn sa manman, m konn sa. Wi, e, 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 e. Ah, ah. Men. Ah! E pa malèt la ki achte Isabelle? E pa malèt sa ou pran, poukisa koulè e gri sa ou pran? Paske li ou pa konn koulè ou menm? Sa gen la? Oh, e pa la? Mwen se pa la ou menm. Oh, oh. Ban mwen. Sa gen. Oh! Sou moun twòp. Sè m pral peyi, ou pral nan peyi sa IS la a. Kot tonton, kot paran li a? Pale byen, pale byen, pale byen. M ap tiye l wi. Pale byen, pale mo. Sa w bezwen pale mo? E pa gason ye. M gade bagay sè mwen. Sa bon wi, sa bon. Kite l, kite l wè. Men, ale. Ey! Mwen kreye nèg yo. Sa w pral kreye nèg? Vin mete bagay la. Lage. Mwen moutre Ti Mari, paswa, blakawout. Mwen pral moutre nèg yo lage bagay la. E pa ou k ap pase, ou twò ti pantan. Mwen pral moutre yo pou yo ka konnen sè m nan pati ou menm. Ou pral fè yo manje tifi an? Ki manje sa? Bon nèg yo renmen lè moun pati. Lage, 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 lage. Ou pa di moun sa? Kounya la lage bagay la. Pou fè yo manje zanmi m nan. Eklere. Nou pa eklere. Mwen moutre Ti Mari, Nou pa bezwen. Apaswa, blakawout. Imedyatman m ale wa. M di nèg yo prale wi. Bon, bon, pa gon mikwofòn n ap vin la. Demen, demen, demen n ap kòmanse nan lari a la. Isabelle prale wi. Al met bagay nan pye w la nan solèy pitit, ale. Ale la. E mayas, mayas. Pye ti gach. Wè. Sa tèlman sou moun. Lè m ale pa de kontan m ap kontan. M ap wè lè m ale kiyès w ap anmède. Tan sou moun. W ap mande. Pye mayas. Gade l pye mayas sa. M ap wè lè m ale m ap wè kiyès w ap anmède. Gade l tou lèd wi. Tan sa sou moun. M pa ka wè ti gason sa. Ouf, pitit, m pral ale, m gen yon bagay trè enpòtan m pral regle. Ah, ou gentan pral ale? Wi. Enben, jodi a m pap ka konn sa w ap met deyò non, sista. Enben, m prale. M gen lòt bagay pou m al regle. Ou prale ou pap retire sa sou ou? Oh, sa l genyen? Non, m panse ou t ap retire l, Oh, e zanmi m ki ban mwen. Ou pral al avè m? Oh. N ap ale. Ok. Talè pitit, ban m fè w ale avè m. Oh, e pou tout bon, malèt ap ranje. M gon kòb lakay la. M ta pito ret soufri pou m al kote m konnen an. M ta byen eseye goute men kote l dwe ye la? Finalman sa kontan. Samantha! Jezi, bagay sa pa fè m sa non. Zazou! Ti Bati on the beat. M ta byen eseye goute men kote l dwe ye la? Finalman sa kontan. Samantha! Jezi, bagay sa pa fè m sa non. Wi. Zazou! Nou tande m. M ap pale avè nou. Si sa demwazèl la fè a, sa ba nou pa sifi pou nou, pran chodyè w, pran chodyè w. Epi mwen m te pase yon lwa, m te di se mayi kouri nan kay la pi fò. Diktatè, e bon. Ale frè. Men, e pou ale menm. On vye mayi, on vye mayi. Wè jou m kwaze w la, on chodyè nan men w k ap fè mayi, m ap pa! Kounya la, ok. Kounya, e pou sa m te fè m fin. Bon, Ayiti. Se ou t pran libète w, mwen m pran libète m. Wè dezòmè bò isi, sa ekri nwa sur blanc. Mwen menm a pa lè moun k ap fè manje bò isi. Ou pa konn kote yo soti non tonton. Franchman, enposib. Ou konnen m gon pisin pou m frape monchè. Ah monchè, fò m fè kòb pisin nan la mwen, yo menm m ap tann nan frè. Ah bon ok, pa gen chay. Ah ou 5000 goud n ap jere sa. Yeah, vin avèk. Fè vit nou a tan pèdi menn. Oh. Jeneral. Ak gen la, tann mwen bro, nou pa ka frape m konsa, mwen wè m nan telefòn. Nan ben ok, m ap rele w tande bigo. Yo pa gen pwoblèm. Otorite frape misye, misye ap bat kò l. E nou wi menm ki frape w la. Wè kiyès, linèt la m retire pou. Gen ba kiyès, sa e bay pwa. Sa gen menm men mwen. Mwen vin avè l. Vin bay pwa. Oh oh. Mwen la. Baz, jodi a nou pa gon goud n ap ba ou. Wè jodi a la, se swa nou viv oubyen ou touye nou. Swa n viv oubyen ou touye nou. Oubyen videyo a nou fè w efase l. Ak kisa w fè m efase l? Kot videyo a menm? Kòman se pa telefòn ou an? Talè, ak kisa n ap fè m efase l la ou menm? Ak kisa w fè m efase l la? Sa m sa fè la? Gade w tenten. Sa men gade pou menm. A men sa m ap fè la w la. A m sa ap griyen dan. Yo, wè kenbe fè. Kenbe fè frè. Misye pa gen sou li? Al non materyèl. Bon di misye pa gen, al non materyèl. M bliye sa mwen menm. Men de bout bwa la, men de bout bwa la. Pa pran, pa pran. Vin ap mouche, mouche. Vin ap mouche. Oh, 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 oh. Pase m youn, pase m youn la. Mwen sere, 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 mwen sere. Ale, James, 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 James. Ti Bati on the beat. Di yo la. Ban m pale w. Eh, ni pay pwa, pay pwa pa ka. Men, men, ba w. Men m pral wè. Pay pwa pa ka ba yon jwèt sa, non, frè. Ay, pi ay sèlman ap ban m la, e wè m. Men, ann ale. Bon, men, men, ba w. Afè. Hein? Fon kou, fon kou, pa pwoblèm. Ay, m te di sa, se yon timoun ou ye, ou pa menm konnen, ou pa. Tale, tale, tale. Eh, tale, ban m rele pitit mwen. Isabelle! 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 Sa ki la pitit mwen fè bri konsa, poukisa? Oh, an, w ap rele sa, se sou, e sou. Men se rele w ap rele, se rele w ap rele, timoun ou pa gen dwa, ou pa gen dwa fè bri sou li konsa, non. Isabelle! Hein? Si se ta ti diri a l ap fè anndan, ok. Men si Isabelle pa fè anndan. Ah, men l ap vini. Li pa vini la. Kote l la? L ap vini. Isabelle! Oh! Tonton m ap rele w ap rele w Ou pa t ka fin dèv tou, men. Ah. Se pa konsa pou pale avèk mwen. Se pa konsa pou pale avèk li. Se pa konsa pou pale avèk moun nan. Se pa konsa pou pale avè l. E 3 rèl ou ba l la, 3. Men e pa konsa pou pale avè l. Non. Tale, non, tale, tale, tale. M pa renmen jan w ap pale avè l la menm. E ti fi, non, non, non. Se pa konsa pou pale a timoun nan. Wè, èske w wè? Kounya, pete yon grenn dan la w tande mwen mechan. Bon, sa n ap fè konsa nou menm? Hein, nou pa ban m respè menm non, sa n ap fè konsa la? Li menm ki kòmanse an fou, pa li ki kòmanse an fou. Tale, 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 ann kite sa. Ou pa ka bwè, w bwè menm. Epi l sou. E granmoun ou ye, ou pa ka bwè, w bwè. On gòje bagay, ou pa menm rete. Pa menm gen anpil ladan menm, a fè m ta pran. Ou pa ka bwè, ou bezwen bwè. Tonton men mwen. Wi, vit mwen. Ann nou pale non. Talè, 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 ann pale. Nou pral pale leve la ou pa tande. Pitit mwen, ban mwen 2 segonn, silvouplè. Leve yo di w. Ban mwen 2 segonn, m pale a pitit. Toujou sou fè dezòd, toujou sou fè dezòd. Leve sou mwen. Piga bay yo nèt, wi. E ou pa t leve bay nonm ou chita. Non, m pa renmen jan w ap pale avè l la tou non menm. Non, ou pa tande sa l sot di m tout. Non, se pa konsa, youn sipoze gen respè pou lòt. Non, l sou moun. Dayè ou sipoze gen respè pou tèt ou avan, epi ou ka gen respè pou ou menm. M pa renmen jan n ap viv la menm non. Avan m te byen apresye sa m t ap fè a, men jan n ap bay la m pa renmen l non la. Pitit mwen, men sa m rele w pou m di w la wi. Sa l ye la? Konsènan de bagay la e ba fè pati an, m bezwen konnen sa k pase. Paske mwen menm m gen pou m deplase. Paske kounye a m pa ka ret chita lakay la. M bezwen konnen kisa papa w di w. Paske m pako pale avè l la pou le moman la. M te pale avè l avan, men pou le moman la m pako pale avè l. M bezwen konn kisa l di w. Mwen m ka konn sa m fè paske se ou k pou di m wi la. Apwopo de kisa? Ah, pitit mwen ou konnen byen. M pa nan de bagay pati a. M bezwen konn kisa sa k tonbe. Ben tout bagay prèske fin oke wi. M jis ap tann papi m. Enben ou gentan achte malèt ou, bay ranje rad ou, malèt, bay ou gentan achte yo? Sa w ap di la granmoun? Lè m di w tout bagay prèske fin oke a, papi m poko voye kòb pou m achte lòt bagay non. Enben kòman w ap pale avè m konsa pitit mwen? Kijan m pale avè w? Oh, m pa konprann jan w ap pale avè m nan menm nan la. Eskize m. Ou te fè m fache la wi. M se yon moun ki renmen fache anpil. E tansyon m wo. Depi avè la m ap mal pase nan kay la. Yon dlo m ap bwè nan nwit yo la, e m ap plede gonfle. Dlo ap plede gonfle m nan m pa m pa alèz deja. E pa fòt ou non, ou pa abitye avè yo. Wi, m pa abitye avè yo. E sa pou di wi. Oh, anben sa pou m di w. E madichon k ap kokobe nou wi. Genlè kokobe deja. Ay, y ap tèlman fè cho e m fatige anpil. Gen pa lè mwen e kote l pou mwen. Enben e kote m pou pran yon wi, sa k gen apre sa ankò? E pa chanm li ye? Epi m pa konprann jan w ap pale avè m la non men. Kòman w te vle m pale avè w? Oh oh. E madichon k ap kokobe nou wi. Timoun alèkile sa yo, nou pa respekte granmoun menm non. On tèke an granpè w, w ap derespekte m konsa poukisa lè? Men e pa tonton e granpè. Kò m deja ap fè m mal. Depi avè n ap bwè yon pakèt vye dlo la, l ap plede gonfle m, m pa konn si twò ta m bwè dlo a, dlo ap plede gonfle m deja, w ap vin nève m la. Ay nève m, mwen t ale, mwen t ale wi, paske w ap vin nève m, mwen t ale. Antouka, mwen m fin pale avè w, ou mèt leve w ale. Mèsi. Se yon bagay ki pi serye te rele m, epi si toutfwa e te sa, m te kit pale m, ou te chita la. Pou m konnen wi. Nou p ap touye m la non. Nou p ap touye m. M ale tonton. Ah mèsi. Pa respekte moun. Moun nan vin nève m la wi menm. Moun nan nève m wi. Ou rele moun nan pou pale yon bagay avè l. Li chita, li chita. M t ap swiv anlè a wi. Tout pandan m anlè a mèt la, m t ap swiv. Avè m pou ye bò isi a mèt la. M dakò. M pete dan l. Monchè mwen chita. Fò nou antre sa wi. Ou pa fè, ou pa fè, ou pa itilize. Antre non, antre non, antre. Ah, pitit mwen, antre bay la. Li gentan gate chanm deja, antre bay la. M fon chita la mwen menm pase ou konnen vye senti a pa bon. Kote pare pwa? Ay! Ay! Ale non pitit mwen. Ay, m ap fon distrè m la mwen menm pase. Konn bagay yo kòman yo ye. Ti Bati on the beat. Ki vye bagay granmoun sa ap tande la mezanmi? Tale, tale, tale. Mesye, bon, lè w ap gade ansyen mizik lontan yo, avèk mizik kounye a, se de bagay diferan, mesye. Se yon bagay m pa ka konprann non, mesye. Sa yon mizik? Woy! Granmoun lontan. E, mwen balo, balo, balo. Ni. nan pa ka fè m bay li a nou zòrèy moun. E, bit mwen pale w. Wi, M bezwen fè yon ti pale avè w la, m pale. Mwen, m pa konn pou ki ansyen sa pa kite non. On ti mizik m t ap tande la bit mwen. Ti mizik vrèman enteresan. Ki mizik li ye la, tonton? Men Septen cheri a. Septen. Pase, yon pakèt vye mizik. Lè m ap tande Septen sa yo, yon pakèt vye mizik. M wè yo voye kounye a la. M pa konn kòman fè avè yo non menm. Sa vle di e bon l ak bon? Oh! Pitit mwen. Ban misye bò tande wè. Ok, tonton mèt fèmen li bèl vre. Ou konnen pa, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Li la. Ou konnen pitit mwen. Bon, pitit mwen, mwen rele w la. Se pou m pale avè w paske ou konnen pou gen pou sòti, mwen menm tou m gen pou m sòti. E lè m pale w de sòti an, m pale de bay biden nan oubyen Biden, m pa konn kòman bay yo. M santi li bon. Anben ok. Paske ou konnen ou gen pou sòti. Bon, pitit mwen, m pa la pou m voye sou ou. M konn lòt ti mesye sa yo, pale mo avèk lòt, m pa konnen jan yo rele li la, se yon dezòd yo ye. Men pitit mwen, m konte sou ou. Papa m te kite w, papa w te kite w nan men m. Bon, gras a Bondye jodi an, ou pral jwenn li. M ta swete w pa fè vye bagay. Paske deyò a, deyò a pa bon menm. Pa fè vye bagay. Pa lage tèt ou nan vilib. Mwen m p ap la, fè kòmsi m te la. Dakò tonton, m ap fè sa. Paske m panse ou gen omwen 15 jou. Paske m panse si m ale m al travay la, paske m panse jan peyi a ye kounya la, m ka pa ka vini anvan w vini. Si w wè m pa ta vini ou mèt ale, m panse depi w rive w ap fè m konnen tout bagay epi n ap pale e m ap byen kontan pitit mwen. Ou prale. Depi nou deyò, m gon espwa kanmenm. Dakò. M pa swete w fè lè w rive pou fè papa w pale, pou fè tansyon oubyen sik touye l. Non, m p ap fè sa. E tou m pa ta swete w bliye tonton. Ou konnen m se yon moun m renmen w anpil. M pa ta swete w fè okenn vye bagay ki mal. Pran tèt ou, pran san w ti pitit mwen, pou fè sa w ap fè a. Antouka, e sa m t ap di w, kòm m wè w t ap fè travay la, ale non. Bon zèv wi la. Men m ap distrè m la menm pase. Dakò. E mizik sa yo m pa ka kite yo menm non. An e mizik lan w pral pase la ankò? Ah men li m pral pase wi. M pral gade mwen kòm m gen kèk vye lòt bagay m wè k sou li men m pa vrèman renmen l, m pa ka bon kite mete l sou li mwen. E envit mwen nou fin pale wi paske e sa m te rele w m te di w la so mwen t ap fè yon ti travay la mwen t al fin mwen t al kontinye fè travay la. Ok. Dakò. Ey, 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 ey. Tou chita, tou chita, tou chita. Tande, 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 wè mwen. Meni, tou pale avè m. Bon. Papa. Kote menm, kote nou vin la. Pale avè l, pale avè l. Papa, ou fè m desi de ou wi. Non, e, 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 tande, tande, tande. Ban m pale avè l, ban m pale avè l. Tande, e, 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 Mèt ale. Ok. Akibò, akibò. Ey, tanpri, ey, ey, ey. Travay mwen m t ap fè wi. Ey! Chita, ey, chita, chita. Sa ou fè isi a, e pa konn, e pa konn, Ban m fè yon ti pale avè l. Lè la konn sa, lè nou konn pwòpte l. Tande, dakò. Tanpri, tanpri, tanpri. Bon, bon. Pa fè diskou, kite l fè diskou. Se mwen ki granmoun kay la. Papa, fò fè yon ti. Kite l fè diskou la, ou granmoun nan, e ou ka fè kay isi a, frè a. Se mwen ki granmoun kay la. Kòman w ap pale a tonton m la pale mo? Bon, bon, bon. Ey, bon, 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 depi nou pa, depi nou pa, kay la, wi. Ey! Talè, ban m di w. M pa ka konprann. Se pa sa ditou, èske w pale avè l pou manje a? Tonton m mèt ale. Gade vit, Leswa, leswa yon ti labouyi pou l fè tou. Fò l fè yon ti labouyi omwen m ka di m kay gran nèg. Papa m voye kòb pou sa omwen. Jodi a, n ap fè bagay la trè slow. Papa. Ey, bon sa k pase menm? A vle di. Se travay wi y ap fè la. Kite nèg la fè diskou li. Oh, bon, pale. Kite l fè diskou l. Kite l fè diskou l ou menm Isabella. Bon, pale. Sa ki la? Woy! Pale mo, pale mo. Ey, ey. Isabelle, Isabelle. Pa pran non, pa pran non, pa pran. Kèk m rate w. Tèlman tonton wè. Mwen menm jodi a. Kòm se nou granmoun kay la, m kite nou wi. Ok, kite l fè diskou a, kite l fè diskou a. Papa. M pa nan pale. M pa nan chita bò pale mo ale menm. Ok, bon, bon m di sa jodi a. Papa, ou pa ka gen pitit ou pou kite l ap pase mizè. Sa vle di mwen menm m te panse lè w te vin nan kay la, ou t ap pote yon chanjman, ou t ap pote yon koreksyon. Li prale, m tande li prale, li prale ankò, li prale travay. Imajine w, lè w te nan, lè w pa t nan kay la, yo te konn kuit omwen de ti mamit, kounye a y ap kuit yon ti mamit. Epitou papa, pwoblèm ki gen ankò. E sa m te bezwen di a? Ou vin yon vye farin Frans. Pito te vin yon farin Etazini. Lè sa m te ka manje. Madan Frans, omwen Kanada, Kiba. Frans, Kanada, Kiba, an Azi. W al dèyè bagay la jous an Ewòp, an Azi, Kanada, Kiba. Manje kò ou menm nan. Di m ki desizyon w ap pran nan sa. Ok, chita pale avè m. Chita m fè yon dènye pale avè m. Chita la. Yon dènye pale? Chita wi, yo di w al chita. Premye fwa m wè yon papa konsa. Tande, Ronald, lè m ap pale avèk mwen, tande byen. Mwen vini la, nou konnen, tout sa m ap fè se pou nou li ye. Men n pa ka fini, youn pa respekte lòt. Nou se tout tan se goumen, fè bri. Sitou nonm sa. Sitou nonm sa. Men sitou nonm sa. Li pa respekte ti pou pou. Oh! Manje kò w, avanse kò w. Pou sa w ap jije nou. Isabelle la. Men pa jije nou. Se nan tout se mwen menm nan tout. E ou ki jij la. E manje a, e manje a. Men se pa. Yo pa ka pale de lòt bagay, sèl manje. Minis de la pou kakasyon e. Kite m ale. Si m pa fè avè l, nou ka pale avè l. Li t ap byen sèvi avè nou. Sa pa m prale. Li t ap byen sèvi avè nou. Si m pale avè l. Si nou byen pale. Men poukisa? E chak jou, se jounal nou fè pou Isabelle. Bon jou nou met Isabelle chita. Kay la vin slow, nou vin ba li tout love ki te egziste pou l ba nou manje. Nou kwè e pou manje? Nou kwè e pou manje? Kounya la, nou wè l toujou tyen aske ap kuit menm jan an, menm ti mamit lan. Isabelle genlè son pwen ti mamit e ti mamit edmi diri. Mwen m panse se ou ki mèt kay la. Bon Isabelle ou pa vle fè manje isi. Lè w te vini an m te panse m te kontan. Ou pa ladan non. Kontan. Epi m vle wè w ap pran yon diri pou kwit la andan m bann dan w. Oh oh! Bon sista kòman w ye pitit? M la, kòman w ye? Ah, ou konnen aprè sa k te fin pase aprè lanmò Jody. Donk sa fè 2 semèn ke nou pa wè. Ah, ou konnen kè m pa kontan aprè sa k fin pase an, sè m vin mouri, ou konnen. M pa janm ka wè. Mwen menm lè m pran nouvèl la, m sezi wi. An pasan pitit, ou konnen demen si Dye ve m prale? M pa, ou konnen pou la premyè fwa, m pral moute avyon. Pa fè m, kite m pale. Oh, mezanmi, oh, sa m di fi a la. Ok, ou konnen pou la premyè fwa m pral moute avyon. M pa konn si pandan m anndan avyon èske m ap jwenn sinyal epi pa fè m pa fè m ri Samantha, m pa renmen sa non oh oh. Ok, ok, Kite m pale non m ap pale, pale. Wi, m ta fè kèk ti videyo m ta voye pou ou, sa w panse? Ok, m ap tann videyo. Ban m di w pitit, sa w panse demen si Dye vle lè tonton m pral mennen m èpòt la, ou pa ka al ansanm avèk nou? Oh cheri, premye moun k ap la e mwen menm wi. Ay sa m t ap di tou, ou te ka pa t al kot zanmi w. Oh. Wi. Lè mwen vle pitit nenpòt sa m jwenn m ap voye pou ou wi. Enben ok, m espere sa. M ap regle kèk ti bagay pou ou, ou konnen, lè m rive epi lè m fin abiye epi. Swa. L ap bon. An pasan, kòman Zazou ye? Zazou la, l ap bwè kleren. Bon, li te deja varye apre sa k fin pase a. L ap difisil pou l kite l kounya. Ah, pitit. Bon, kounya m wè l vin pi mal. Bon, sa m ta di w? Pran kouraj, e mwen ki pou ta la pou m ta sipòte w. Bon, demen si Dye vle m prale. Pitit. Wi, talè m ap vini sista. M al leve yon bagay nan douch la. Enben ok, m ap tann. Dakò. Ret tann mwen. Ok. Alo? Wi. Wi, men l pral soti la, wi. Li pral soti, li pral kondwi m al mete devan baryè a. Amètnon ke li rive, non, fòk nou mete nou prè, amètnon ke l devan baryè a, nou menm pou nou ka tou fè sa n ap fè an. Ok. An wi, koulè rad ki sou li, li gen yon rad vè sou li, epi li gen yon sandal blan nan pye l. An ben ok. Nou mèt mete nou an pozisyon. Ebyen dakò. M ap tann nou. Ok, yes. M ap pran l kanmenm. Di m ap pran l. Sista. Chéri. M pap ka rete ankò non, m prale, m gon bagay m pral fè. Ann tou ale non. Ann tou al mete m deyò. Ou gentan ale? M panse ou t ap fè yon ti tan ansanm avèk mwen. M pa ka rete ankò. M prale. Sista, m ap resi al mete w deyò nèt. Wi. Oh. Pa fèmen non, m pa menm pran kle menm. Ti, m ap sonje w wi. Lè w ale la m. Oh oh. Kot ti kokorat, timoun lari. Medam, kanpe la, medam, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa k gen la? Oh, sa k gen la? Ti Bati on the beat. Kounya mwen ap jwe, nou pa t ko wè m. Mwen ap jwe, m vrèman kontan. Non, nou pa janm fè, nou pa janm fè. Non, nou pa janm, nou pa janm Pa janm gon goumen isi a la. Menm yon segonn. Monchè, m ta swete sa. Nou toujou nan lajwa. E poutèt sa, timoun, m gon sipriz pou m fè pou nou. Men, se pa kounya non. Kisa l ye la, tonton? Men nou mèt poze nou. Men se mwen ki, se yon sipriz li ye. M pa ka di nou kisa l ye. 10 dola. 100 dola ou menm nan, 10 dola e sipriz. Kite m pale nou vit mwen, kite m pale nou. Pa t anvi wè m vre. Tonton. Ok. E, monchè, yè swa m t ap pale avèk ti frè m lan. Li di tout bagay anfòm. Li di tout bagay anfòm. Bon, li di tout bagay anfòm, gras a Dye. Ah, misye, biden mwen an, misye pa fè l tonbe. Pa Isabelle la sèlman l fè tonbe. Ah, men, pitit mwen. Fòk gen pasyans, pitit mwen, fòk gen pasyans. Bagay yo se pasyans li ye. Sa e jou pa l ki rive, mwen tann, tann jou pa l la pou l rive. Pa la misye, misye k kanpe pa m nan genlè. Non, li pa vre. M pale avè l, li di m tout bagay nòmal, fò w eseye tann. Tonton, pa okipe pa lanmou, tande. Ok. Apre sa, di m kòman nou ye menm nan. Di m kòman nou ye. Sa n regle menm. Sa n fè? Nou la, nou chita nan kay la. Mwen bay depi. Sèlman, kounya la, tout bagay nòmal. Ti Bati on the beat. Kiyès sa ki nan baryè a? Men, men, Men sa nou t ap manje. Chak la mwen, ti mamit, Lòt pwoblèm li gen ankò. Tout di l sa. Tout di l kat. Graten yo, pwoblèm graten yo. Li gon mòd li vide dlo nan graten yo. Ok, nou pa bezwen pale ankò. Nou pa manje. Nou pa bezwen pale ankò. Boulos, epi nou mèt tiye Boulos, wi. Ok, ok, ok. Nou pa bezwen pale ankò. Okipe yo tande, tonton. Pitit mwen yo, m vini. M ap òganize tout bagay. M ap jere tout bagay. Men, bon, tande, tande. Gon bagay, gon bagay, wi. M ap fè l kwit mayi pi fò. Wi, tonton. Lè l ap kwit la, m ap fè l kwit mayi pi fò. Ba, men mayi an deyò a, non, ou vin avè l la, nan valiz la. Pitit mwen, w ap bezwen konnen. Mwen menm, m ap fè l kwit mayi. Nou te kontan wè w. Mwen menm kontan sa. Wè, wè, jodi a nou te kontan wè w. Ou ka kòmanse dòmi la. Amen. Mayi a nou tande a. Bay woulem, bay woulem. Wè, nou te kontan wè w, piga. Amen, ok. Nou te kontan wè w, nou kòmanse. Amen, m ap fè yon ti repoze m la, m ap fè yon ti repoze m la. Nou deyò a, ou pa pote anyen nan valiz la? Ah, non, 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 Talè n a gade, talè n a gade. N ap vini. Ok. Nou nan lakou a. Amen. Men pa rete non, tonton. Amen, ok. Dakò, m ap fè yon repoze m la. Amen, ok, degaje nou. Yo bay farin Etazini an pito. Ok, dakò, pitit mwen. Timoun, nou fè twòp bri. Timoun sa yo, pakèt timoun pwoblèm yo ye. E ou fèk vini ou fatige? M nan la ap yon diri, diri, diri nan tèt. M ap fè kout may pi fò nan kay la. Mèt diri, santi, santi, santi m la. Ay, se fatige anpil wi la. Gade sa m ka fè paske fatige fò m retire yo la. M pa gon moun ki ta pou bon ti masay e a te fatige mwen. M pral nan sèvis, men revèy la kòmanse dimanch. Si Dye ve. Ok. De kisa revèy sa ap pale menm? Ale, lè fin ale wa wè. M ta byen renmen w ale. Men sè m, ou kwè m te di w ke m poko prale, m ap fon ti standby deyò a toujou, ou konnen. Non, men fò w ale, ou pa sipoze rete deyò a sèlman non. Konn Jezi renmen w anpil, Jezi vle sove w wi sè m. M konnen Jezi renmen m, m renmen Jezi tou wi. Ebyen, men si w renmen Jezi, ou sipoze al legliz, ou priye Bondye. Ebyen m di w sa, m prale wi. Men m ap fon ti poze toujou, ou konnen. Dimanch lan se te yon adorasyon ki te gen legliz la pitit. Ou t ap tou ale depi jodi a wi. Ebyen dimanch lan m te pran adorasyon nan yon pòdi tou pitit. Se pa ti bagay non sè m. A vle di la pòdi a pi bon ke legliz lan? Jiska prezan m poko di sa men e prèske menm adorasyon, adorasyon, adorasyon cheri. Men fò w ale, m ta byen renmen w ale wi. Ebyen m di w sa, m prale wi, ou mèt poze w sè m. Ebyen antouka sè m nenpòt jan sa ye dimanch prepare w m ap vin chèche w tande pou n al legliz lan. Ebyen n ap swiv. Ebyen ok. Ebyen. Ebyen m pa rete non. Ebyen ale non sè m. Dakò. M ale. Fè pridan nan wout lan wi. A dimanch si Dye ve dakò. Dakò cheri. Ti Bati on the beat. Bonswa. Bonswa, Yoni. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Pa pi mal non. M etranj, m pa t janm konn si l t ap sot nan rèv sa m t ap kwaze avè w. Mwen menm de pasaj mwen ye. M sot de yon bagay pou. Pandan m toujou nan wout lan m pa janm wè w non. M pa soti depi aprè sa k te fin pase a. Ah ok. Aprè sa, kòman mennaj ou ye? Li pa pli mal non. M vrèman dezole pou sa k te pase avan yè la. Pa gen pwoblèm. Aprè sa, ou anfòm? Mhm. Cool. Manje? Mwen kwè sa wi. Wi, wi. M kwè sa. Kòman, poukisa w oblije di m ou kwè sa? Poukisa repons lan pa t oblije wi? Ah! Sa k pase? A kisa w ap panse? M pa panse a anyen non. M pa kwè. Eh? Bien sûr que oui. M pa panse a anyen. Aprè sa yo, m vrèman apresye jès avan yo paske ou pa t meprize m ase devan mennaj ou. Ok. Aprè sa, èske w santi w alèz nan relasyon an? Bon, m pa ka di w anyen non, Sa k pase? aktyèlman. Paske, ah, sa ban m pwoblèm. Li pa tande lè m pale ansanm avè l tou. Se sa k fè, pa tèlman, jan w panse a m pa konsa. Yo, m vrèman pa wè kòman m ta kòmanse pale avè w. Paske, depi sa k te fin pase avan yè la, m pa t oblije kite w te fè menm wout avèk mennaj ou a, paske m pa konn sa k te pase aprè. Anfèt, m pa kwè ke ou ban m laverite, ke ou di m anfòm. Ou pran pretèks ke w anfòm, men ke pou mwen menm m konnen ke w pa anfòm. Ah, monchè. Tann dat m ap rele w la menm. Ah. Kote w te ye la menm? Kote w te ye? Kouche m kouche la wi menn. Frè m t ap tann menn, m jwenn kòb la wi frè m. M wè 30, m wè l vèt 30 dola, li make 30 dola. E lè m mande Ti Jan, Ti Jan di m e sa e ameriken li ye. Kounye a Izabèl gen gwo kòb wi. Ou gen pou wè e kounye a la pa m ap voye kòb la al pran nan ameriken. Ti Jan? M pran 30 dola la. Kòman Ti Jan? Ti Jan ki di m sa. Te ka Ti Matye tou mwen. Ah, enben ok. E, an palan de sa, mesye. Men ke, pou mwen menm, m konnen ke w pa anfòm. Jis, m etranj paske premye fwa m twouve yon moun sou chemen m, epi, de kou, m fè de zaksyon posib pou li, m tire l nan yon katastwòf. Ke l te a mennaj li, menm moman an ke m santi ke yon nouvo sansasyon pase. Yo, m vrèman pa wè kòman pou m ta di sa. Mwen pa wè fason ke pou m di w ke m renmen w. Paske premyèman ou gentan nan yon relasyon. M pa anvi kraze relasyon pa w la pou m konstwi pwòp relasyon pa m. Paske m pa konn avni pa w avèk mennaj ou a. Jis, men sèl sa m ap di w ke m ap toujou la pou ou, yon ton yon patenè. E m panse ke de jou an jou, relasyon ap pwòch e m panse ke yon jou kanmenm w ap vin mennaj mwen. Ah, ou kwè sa? Byen si ke wi. Tèt chaje. Paske m bouke panse avè w depi aprè sa ki te fin pase a. E premye fwa se sa rive pou m jwenn yon moun ke m pa menm abil a, sa petèt ke m te wè w pandan de fwa, epi pou m gentan wè ke m ta nan kay a moun sa. Konnen nou pap travay frè, nèg la ap pede mande nou kòb bay sa. Ok, m gon ide. N ap trase yon plan. Menm si nou pa enjenyè, sa w konnen nou n ap fè? Monchè, n ap bat misye. Non, men senp bagay la, pou nou konkli sou sijè sa. Men sa n ap pase. M sispèk misye pa gen zam. N ap rive sou misye, n ap bat pou etan l nan telefòn nan. Misye tou ap tchat dèyè a, pou nou rale telefòn nan, nou delete videyo a. Konsa tout bagay ap jere. Sa w panse? M pa pwoblèm non. Epi? Men sa n ap fè. Se swa, mwen m konnen m pi gwo nèg pase w. Depi misye wè m, li ka pantan. Kounye a mwen m jere sa. Ebyen pa gen pwoblèm non, m te gen soti m ap soti. N ap fin, n ap ba l dènye kòb sa oubyen nou pa n ap ba l kòb. Sa n ap ba l. Ya, epi n ap jere plan an. Ebyen m pa rete non. Kot papa w? Kot papa w frè? Ah, pa konn kot misye ye, m pa wè misye, genlè l nan dèyè a nan jaden an. Isabelle, ti diri a, ti diri a cheri a. Ti diri a. Mwen yon ti jan prese la wi paske mwen m voye m lontan, m bezwen ale pou m ka al fin fè sa m gen pou m fè. Ok, Amit. Dakò, e yon lòt fwa. Se sa. Dakò James. Ti Bati on the beat. Bon pitit, e pitit nan? Ou pa janm di m anyen de li. Ah pitit nan fè pitit nan vre wi, men tou dènyèman pa m fin voye yon kòb pou mwen, de ti mesye yo vòlè kòb la. Ah, ti mesye sa yo ap fann dèyè w nèt. Kòmsi w te konnen pitit. Apre sa, sa w pral fè la? M pa pral fè anyen non. M pral lakay mwen. M gon bagay m pral regle tou. M ap tou pase al regle l apre sa. Ah, ben ok, mwen m tèlman fatige la, anfen. Yeah, yeah, yeah. Steny, yeah. Yeah. Listen. Ban m esplike w nan ki eta ou mete mwen. Fè tout bon sans mwen vole ale kite mwen. De je m kale, bouch m ap bave m pa ka pale. Ou menm fè m depale. Ou fè m gen je m pa ka gade, m gen bouch m pa ka pale, m gen zòrèy men m pa ka tande. Ou fè m kon brebi ki egare, pa konn kote l prale, pandan se ou m ape chèche. Ou fè m chante oudoudoudoudou tankou yon wosinyòl, santi m atis ke tout sa k te la deja yo. Ou fè mwen sou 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 sou, jis pou m pa gen kontwòl. Cheri soulaje m sinon m ap. Epi de ti pès yo vini, m pap ka dòmi. Fè vit antre lakay ou, konnen peyi a pa bon. Pa bon, baby. Yeah, ok. Hey, an pasan, a pa Samantha vin la m bliye di si tonton m vin la. Ah, m a ekri l talè lè m leve. Tèlman fatige la anfen. Fè dega, paske w fè m ay, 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 ay. Cheri w fè m ay, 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 ay. Ou fè m ay, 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 ay. Ou fè m ay. Dèyè tele a man. Ou domine m. koute. Ou fè m pèdi tout bon sans mwen menm pwòp kò mwen pa ka kenbe. Ou telekòmande m, ou telekòmande m. Mèt kwè m nan eta w mete m nan se ou l ye pa ka gen de. Ou fè m ap mache de bò san m pa menm goute gwòg. Ou fè m ap chache w patou tankou dilè k dèyè dwòg. Ou sanse fè m sanse se sansasyon sa ki fè m gon lòt sans. Ki fè m vle vin klasik e fè m bliye si m te tòg. Kounya m pa tande rap gen ankò piti men pran chansonèt. Sa se pa nenpòt chans li ye piti sa se yon chansonèt. Sa ki mono m trase kata e Dubai pap janm kata. Se youn nan rezon pou m mouton ke lòt nèg ap met mayo cheri pèdi chansonèt. Fè m chante oudoudoudoudou. Pa menm gen zèl. M anvi vole. Ou fè m chante. Kontinyole, yeah. Ou fè m sou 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 sou. Fè m tonbe pale. Panyòle. E fè m pèdi tout kontwole. Paske, yeah. Ou fè m gen je m pa ka gade, m gen bouch m pa ka pale. Sa w renmen m pa ka tande. Ou fè m.